Non, monchè, m pa ka. Ou lè fou, men. Kòman ou pa te pale de Sa misye tande yo di la? Sa w di a pa bon. M di w lè pou m te pran l la, se lè yo t ap bay, bon m pa bezwen l ankò, se sa m di w. Nou pa bezwen, nou pa bezwen imajine. M ka pran ti bagay. Enzo, m pa vle w parèt. Se kounye a w ka pran l. Al vann imaj la. Mwen m pa gen telefòn. Pale nan imaj la. Aprè w a voye m la. Al tout anlè a, al tout anlè a. Fè sa rapid non. Ah monchè, ou pa bezwen mete a lòt ajan. Jude, pase pa dèyè, fè pòt dèyè, kay kote w rantre la. Pase dèyè, fè pòt dèyè. Fon ti pale sou li tou. Men nan ki, sa se biwo chanm dè depite. Manm biwo. Sa se kote manm biwo chita. Men nan ki eta, men nan ki eta mesye opozisyon yo mete l. Sa vle di pa gen mwayen pou gen seyans, pa gen mwayen pou gen seyans ratifikasyon minis. Sa se lwil nèg yo sal kote manm biwo dwe chita. Men nan ki eta l ye, men nan ki eta. Nou wè l? Nou wè jan n ap viv li? Se konsa. Nèg yo debloke sitiyasyon paske yo di nèg yo gen anpil kòb nan men yo, sa p ap pase jodi a. Yo di chak nèg gen 15 milyon de goud nan men yo, anfen. Sa se kote mesye son yo konn chita. Men ki eta l ye. Donk vit la kraze. Donk, fòk nou te vini kanmenm.